Ebyen, al chèche l non, al chèche l non. Mezanmi! M pa wè pitit mwen non! Men nou, kote yo voye n ak timoun yo? Kisa l te di nou? Li pa di nou anyen. Li di nou konsa l pral ban nou papye lameri, li pa janm ale, l pa al ban nou vre. E kounya Raymond la, kisa nou pral di Raymond? M ak 3 pitit nan men m san papa. M ak 3 pitit nan men m san papa. Se mwen k ap goumen, mwen k ap fè lekòl yo, mwen k ap ba yo manje. M pa konn sa m fè. M pa konn sa m fè. Ti kòb eskòt m ap pran nan men moun pou m peye pa jou. M ap pran ti kòb eskòt pou m peye pa jou. 3 timoun nan men m san papa, mwen k ap fè lekòl yo. E mwen pran kòb la nan men m kounya, gade kounya. Kote m pral dòmi ak timoun mwen yo kounya? Kote m pral dòmi avè yo? E nan lilèt la, nan dlo m pral dòmi avè yo la kounya. Te depanse anpil lajan pou fè kay la? 15 mil dola n achte la. Men ou te gentan konstwi? Li fè sòl kay la, li koule makadanm, mwen m chans mwen m gentan koule sòl 2 ti chanm. M potko ka fè menm koule senti poto yo. Yè e tiye m tiye 2 ti fè k te sou li a. Ou gentan depanse anpil lajan la pou fè sa yo? M gentan fè 2 sòl. Aprè sa mwen m koule atè. M achte siman, m achte sab, m koule atè epi m fè abri sou li. Sèl sòl la. 25 mil sèl. Kòb n achte a pa ladan, 15 mil dola pa ladan. Raymond te vann ban nou la la. Sa n pral fè avè l? Bon, Raymond konn sa l pral fè avè nou. Delege Raymond konn sa l pral fè avè nou. Delege Raymond konnen. Men timoun mwen al lekòl la, lè yo vini kote yo pral rantre? Kot timoun mwen pral rantre lè yo vini sot lekòl la? Kote l pral rantre? Timoun mwen lekòl jis Simon chak jou l pral apye, l ap tounen apye. Kote l pral vini? Lè l sot lekòl. Gad jan Raymond mechan. Yè mayo, mayo defoure kay li a, li di mayo bòs la pap kraze kite. Gade ti malere konsa nou trayi. Kote nou lage nou? Kote nou lage nou? Nou pa gon grenn ayisyen nan men nou. Ayiti kraze twò mal. Ayiti kraze twò mal. Bondye te kreye nou pou nou viv sou tè a. Wi, nou mande jistis pou Fòk Bondye ban nou jistis nou. Ansanm avèk chèf sa yo. Mezanmi! Mezanmi! Manman! Sa w gen? Sa w gen? Men jounalis sa pale avè w, pale a jounalis sa. Sa w gen? Kote m prale? Kote m prale? Kote m prale? Mezanmi o! Ak kiyès ou te abite la? Manman m ansanm avè m. Nou fin deklouwe, n fin deklouwe. Nou fin deklouwe l. Li tounen fè nou reklouwe l, li di yo p ap vin kraze vre. Nou fin klouwe l, apre sa l fè nou deklouwe l, li di yo p ap vin kraze vre, kounye a men yo kraze l. E jan w ap gade l la sou radyo tele li a, jan w ap gade l sou kolon enfo di yo sa la, se konsa nou ye la nan site Bigay. Se la lameri, lapolis, komisè yo menm yo debake, moun yo ap kriye, y ap rele kay yo kraze. Ann tande doleyans yo, ou menm k ap swiv. Menm 25 goud yo pa ban nou pou nou te sèvi kote pou n al fèmen kay. Yo lage nou pou n al vòlè nan lari a. Yo lage nou pou n al vòlè nan lari a e nou p ap vòlè. Si te gen leta nan peyi a vre, sa k ap fèt la l pa t ap fèt. Leta e aranjman l fè, e kraze leta vin kraze nou. Leta vin kraze nou. Men manmi Raymond, nou remake Raymond la, nou pral kot Raymond? Wi. Yo pa ban nou lajan pou nou sòti. Bay bouda doken. Chak jou y al nan meri la. Papye Raymond te vann ban nou, l pa nan meri. Li te di nou l pral nan meri avè nou, l pa janm ale. Chak jou n ap mande l papye, l di nou talè, talè, pako. Kòm Raymond la, kisa nou pral di Raymond? Ebyen Raymond pou remèt nou kòb li te pran nan men nou an. Pou n al fèmen kay pou n rete. Nou pa ka ret nan lari. Anmwey! Bondye te lage nou sou tè a pou nou viv. Nou pa kapab. Majistra mèsi. Yo fè nou dous majistra. Ou fè nou dous nan biwo a. ban nou. Leta pa ban nou non. Moun leta ta ban nou, li pa kontan nou. E kot lidè ki pran kòb nan men M pa wè l non, m pa wè l. M pa wè l. Yo di m si m pale, se pase y ap tire. Men l te nan men yon moun. Ok, moun nan pase nou l. Apre nou menm pou n al, pou n al, hein, mesye Lidès. Kounye a la nou menm menm, mesye Lidès. Kounye a la nou menm menm nou pa achte. Nou pa achte. Jis kounye a la nou menm, nou konnen nou annafè a lameri la. Men, donk la, nou pa ka nou konnen nou annafè a lameri, pou ka nou ta vin kraze. Bon, m pa kwè sa. Paske madam Sylvie Rameau te kanpe l te di konsa, kò sa pa ladan l. E se ta sevè. Li pa di 3000 dola sa konsa. Èske li pa di 3000 dola sa konsa? Konsa, jounalis, pase mizè nan faktori, machte sa pou 23 000 dola. Yo pran lajan nan men nou, kounye a la, Lidès, yo di nou mete nou deyò, yo di e nan kay yo te ban nou, Lidès, yo di se e nan kay yo te ban mwen, e nan mwen fini rachte, nou pa gen. Pou fè swivi an. Donk, kesyon moun ap di yo gen otorizasyon, mwen di nou ankò, anndan meri an, gen de moun, gen de zanplwaye de movèz fwa. Nèg yo anndan meri a, se kòb y ap fè, yo pa bezwen konn doulè moun nan. Lefètke moun nan bezwen konstwi, li di oke, oke, m ap ba w papye. Men gade pou wè, nan papye sa, èske gen siyati Majistra Morine? Èske gen siyati Majistra Bob? Non, nèg la ka fè an tèt meri a jan l vle, frè. Oke? Donk, nan sans sa, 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 tande, sa k ap, sa k ap fèt la. Sa se asanble seksyon kominal. Enben, enben, nèg yo konn sa. Sa, jodi a, tande, tande, tande. Sa, jodi a la, travay k ap fèt la, se li pou n onore, pou n bat bravo. Paske direktè anviwònman, le pakè dè kay, lapolis, lameri dè kay, yo fè yon feso pou yo kwape vakabon. Y ap pale, frè. Mwen menm, bon, fò m di w byen, nou gen prèske yon mwa deja depi ke lameri, le pakè, anviwònman, delegasyon TPTC te bay 22 jou pou moun yo degèpi. E m panse nan konferans de près la, lameri te la. Lameri te pale. E nou te vin la tou. E si w gade yo make, se lameri ki te make yo. Men kounye a la, m konnen jodi a se le 20, m konnen m gen pou m vin Site Bigay, vin retire moun yo. Men sa m wè la, donk vin ti jan etonan. Donk se responsabilite lameri li menm ki pou jere espas la. Men mwen menm antanke komisè gouvèneman k ap jere aksyon piblik, k ap jere sekirite piblik avèk ansanm ak lapolis. Donk, lefètke zòn nan konstitiye yon pòch de bandi, de repè de bandi, donk sa entèpele nou o premye chèf. Donk, answit gen yon seri de moun la ki sou riv la la, ki bò rivyè lan. Donk moun sa yo pa t dwe konstwi paske otomatikman rivyè la vini, donk li pral avè yo. Donk anviwònman fè travay pa l la, ke li retire, deplase moun sa yo. Men etan done ke moun yo deja konstwi deja, se lameri, e dizon m pa konn si se lameri ki bay otorizasyon an, men kòm popilasyon an la, nou kapab poze yo kèk kesyon. Nou ka poze yo kèk kesyon pou n konnen de ki mannyè, de ki mannigèt yo ke yo konstwi la. Nou tande, nou se tande Raymond ki vann ba yo. Ki ba yo papye, otorizasyon pou yo konstwi, yo pran lajan nan men yo, pou yo konstwi. Donk pou nou menm pa gen pwoblèm, donk depi yo pote plent pou Raymond oubyen Ludens la m pa konnen, oubyen èske se ajan lameri yo ki èske yo ap mache vann tè leta, donk se yon vant ilisit byen piblik, yo pa gen dwa sa a. Donk si yo konstitiye yon asosyasyon malfetè pou yo fè sa, pou yo retire lajan nan men popilasyon an. Donk yo menm yo pral reponn kesyon devan lajistis. E nou menm travay pa n nan, n ap fè l, n ap fè l. Donk ou wè gade lòt bò a deja, nou deja retire yo. Gen yon pochèt devan an tou ki se kaz kòl, n ap retire yo. Rès la la, se pou lameri, kòm lameri li menm li fè entèvansyon pa l pou ansanm de kay ki la. Donk li menm li jere espas la jan. Ou sot tou etone, poukisa w etone a? Non paske li se yon bagay ki te planifye. Se l planifye nou vin la, li planifye. Donk si nou gade yo make, se lameri ki make yo. Donk kounye a la pou nou jwenn obstak sa la, donk se yon pwoblèm. Se sa k fè ke mwen menm mwen di w mwen etone. Men m konnen ke travay sa li pa fasil ditou pa rapò a sa ki te gen mache jedi. Mache jedi a se te de tant, se te de tant, se te abri yo ye, pwovizwa. Men jodi a la, sa nou vin la, se de konstriksyon ke nou wè. an beton ame ki fèt, se yon lòt bagay. Sa vle di bò sa pa konstitiye yon sòt densekirite, se bò sa e komisè? M pa di w bò sa pa konstitiye l. Se lansanm ki konstitiye Site Bigay la. Non, Site Bigay la. Bò sa, se sou responsab anviwònman li ye. Anviwònman li menm, li pran responsabilite l, li kraze l. Men sa, se sou kont lameri li ye. Donk se lameri ki fè entèvansyon an, donk se li ki va jere espas sa. Men n pa di l pa konstitiye. Donk se lafè de lameri. Sa a pa gen, li pa gen, kòm majistra di, li pa gen okenn dwa pou l lote, pou l lotise tè bay moun. Donk m panse ke moun sa yo pral reponn kesyon lajistis. Donk, nou pral voye papye ba yo. Wi. Èske sa yo siyati majistra a? Ou wè asanble dè seksyon kominal. Èske lameri pa ta sipoze okouran? Non, si lameri te okouran, li t ap vize l. Si lameri te okouran, li t ap vize l. Etan done ke lameri pa okouran, li pa vize l. Mentnan kounye a la, moun sa pa reponn kesyon lajistis. Ou pa sa li la, sa se asanble seksyon kominal. Mesye, ban m di nou yon bagay. Ou konn sa k pase? Nou konnen san nou menm, anyen serye pa ka fèt pou mete yo deyò. Fòk ou menm ou dedomaje, ou ba yo tan pou yo kite espas la, epi ou ba yo kòb yo te achte siman avèk fè tòl pou yo vin fè konstriksyon an la. M pa kwè nou pral vini moun nan nou te pran 23 mil dola nan men l, dizon 115 mil goud, epi ou pral inikman vin ba l 115 mil goud la, ou di l pou kite la. Non. Majistra di ke l pral mete pou yo. Bon, ban m di w, ban m di w, on pil timoun, on pil moun ki pa gen non, on pil moun ki pa gen fanmi ki pou pale pou yo, epi se yo menm pou pran kòd, yo pran kòd. Mwen sa fè m mal. Sa fè m mal. Mwen.